Venita. Venita. Oy. Oy, kisa? Oy. M leve w la. M ta renmen konnen ki plan ou gen pou mwen. M pa konprann sa w ap di an. Dizon, èske w genyen m nan plan w? Nan 5, 10 an ankò, èske m ap toujou mari w? Ou sot fè rèv ankò, pa vre? Wi. Ou konn sa yo toujou di, depi w ap panse de yon bagay, ou kite l ap domine w, w ap reve l. Epi nan 5 dizan w di la a, m gen dwa pa wè l. Kounye a w pral ban m chay pote paske m pa avè w, pa vre? Bon, jan w pale la, ou pale de lanmò. E se yon bagay m pa janm swete ki rive nou. Se egzakteman pwen sa a m te vle fè pase. Poukisa w pa pwofite di m ou renmen m ti tan sa ke nou genyen n ap viv ansanm nan olye w ap panse avèk bagay negatif? Paske m gen dwa al dòmi la m pa leve. Ou konn on bagay, m gen m al travay demen maten bonè, please, kite m dòmi pou m ka leve. Good night. Unbelievable. Antouka frè m, sonje m te di w sa. Bagay jalouzi w sa gen pou l bloke kò w yon jou. Humm. M di w sa tou, bagay jalouzi sa gen pou l fout bloke kò w yon jou. Gad figi misye. Ah. Li bon. M pa konprann figi w toujou. Poko, an palan de sa, M ta swete e pa sa m te di w avan yè a ou pran oserye. Kisa l te ye? Lè w te di ou ta pral chache yon pwofesyonèl pou ki ede w epi m te di m ap ede w ak madanm ou an. M pa gen pwoblèm ak sa menn. Sifrael, non ann serye. M konn ki nèg ou ye, ou pa jwe devan madanm ou. E ou konnen mwen menm, avè w e tankou de frè nou ye. M se youn nan nèg, depi m gon zanmi gason ki gen madanm li, madanm li e tankou e sè m li ye. Ou konn sa deja de mwen. W ap byen pale la. Zero fot. Men e pa tout gason ki wè l jan w wè l la non frè m. Si yo te wè l konsa, pwoblèm bay relasyon, moun t ap viv ak kè poze men. Gon seri de nèg deyò a tou ba. Pou yo menm, si yo pa al jwe nan jwèt fanm on lòt gason, yo pa santi yo jènjan non frè m. Men ou menm wap byen pale. Good job. Men kwè m si w vle m serye tou, m pa gen pwoblèm ak sa. M pa jalou jan w panse l la non frè. Se Venita ki toujou ap dramatize lè choz dèfwa, ap di zanmi l ke m jalou, oubyen ou bliye yon lè l te di w sa devan m, bagay sa te tape m su lè nè. Bon, palan de Venita. Pou valè tan m gen ak fanm nan. Ou konnen ou okouran de tout bagay, nou zanmi lontan. Ou konnen se yè manmzèl ap resi di m ke jinekològ li a se yon gason menn. Se pa trayizon? Ok. Ok kisa? Toma, depi lè m konn bagay sa, m gon vant fè mal ki pa janm kanpe non frè m. Men, m pa wè anyen mal nan sa. M pa dakò! Dayè, m di l se yon jinekològ fanm pou yo ba li. Epi m di l tout tan yo pa ba l fanm nan, li pa pral kay jinekològ la. Sifrael, m panse ke ou egzajere un peu. Moun yo se pwofesyonèl yo ye. Ke se yon jinekològ fi ou gason, yo toulède yo swiv menm pwosesis yo. M pa wè mal de sa. Epi tou wap pale de fanm. Ou pa wè ki direksyon mond sa ap pran? Gen de fanm nan ou wè nan lari a. Yo sanble fanm nan vrèman. Ou menm ou wè se fanm yo ye. Men nan panse yo, nan anndan yo, se yon gason yo ye wi. Daprè sa m aprann, yo frape pi di ke gason yo. Frè m, sa yo di m, se tout boulin. Se yon bouk nèg y ap itilize, l pa pou yo mezanmi. Yo fè sa yo vle avè l. Se voum! Boum! Ah, monchè, ou pa fè m sote, monchè. W ap esplike yon istwa tankou se sèl ou menm ou chwazi, tankou e sèl ou k la. W ap esplike yon bagay ke se ou menm ankò k tande afè ou e ou konprann li. Bon, m pa konprann anyen nan sa. Dayè, lespri m pa ouvè pou sa w ap esplike a la. Pwoblèm mwen se jinekològ gason an. On gason pou pran plezi w, w al nan inivèsite. Epi sa w chwazi pou etidye, on bagay pou k ap mete w nan sitiyasyon pou ap gade mache devan on fanm. Mache devan on fanm? M renmen slogan sa a. Sa bon. Epi fanm ki gen mari ankò wi frè m. Pou mwen menm, mache devan on fi se mari l oubyen boyfriend li sèlman ki sipoze gen aksè pou ap gade sa. M pa dakò avè w. Donk, daprè mwen menm, sa w voye moun ki gen ti zanmi yo al fè? Kòman sa? Sa vle di, moun nan pa bezwen marye, li pa oblije gen yon boyfriend ou yon girlfriend pou yo pran plezi yo. Apre plezi a, chak moun al lakay yo. Tankou di zòt. Tankou di zòt. Cheri, ann pran yon ti randevou, yon ti randevou lanmou pou nou, pou nou, pou ou panse yo marye ou gen boyfriend, apre sa tout moun al dòmi lakay yo tonton. Imajine w. Yè aswa m fè yon rèv. Ah non! Ou pa di m ou reve chen bonjou, bon ankò, jan l ye a. Non, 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 e pa chen. Swa sa, e tankou rèv sa, klè a tankou dlo kokoye. Li plizoumwen dirèk, li pa gen devine ladan. Yè swa, m reve madanm mwen ap bay akolad avèk Guy Wewe, man. Poko, akolad an fransè yo di sa kalen, anglè hug. Yeah, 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 menm bagay la, menm bagay la. Ki pwoblèm ki gen nan sa Sifrè? Toma, m pa dakò, m pa dakò, m pa dakò. Madanm pa m, on nèg se lanmen ou sipoze ba li. Epi, yo, si w wè jan Guy Wewe kole sou madanm mwen, man. Wè an je klè yo di m misye pa pil anyen piti non. Ebyen, e pa vye nèg zòn lakay ou, nèg Pòdepè parèy ou. Men Sifrè, ou egzajere. M te pi jalou pase w. An verite, m te pi jalou pase w, frè mwen. E jalou pa m nan te rive, m te brital, te gen anpil vyolans ladan l. Trè vyolan! Paske mwen menm, quand il s'agit de fanm pa m, ou menm ou poze w, m fè vyolans sou li ou sou kenpòt moun k ap gade. Men, sa k pase w? Lè w di w te, ki sa k fè tranzisyon an, ki sa k fè w chanje? Monchè, e yon bagay m janm vle pale de li. Li fè m sonje tankou e jodi an. M te gen madanm nan k ap viv avèk mwen nan kay kareman, li di m li sòti. Pandan l nan lari, li rele m. Sa fè tris. Li rele m pou l di m ke Toma, m konnen w renmen m, m renmen w tou. Men jan w renmen m nan w tèlman jalou, ou fè vyolans lè w pa konnen, ou ban m kou, yon jou w ka tiye m epi w pa konnen. Gon bagay li te di m m pap janm bliye. Li te fè m konnen nan lòt relasyon, nan lòt relasyon ke m pral genyen, Pa fokis chèche konnen. Pa poze kesyon èske moun ki avè w la ap kite w ou èske l pa pral pran yon lòt gason. Mwen m ap di w tout bagay sa yo e paske mwen renmen w m pa vle w tonbe ladan l. Manmzèl te di m plis fokis pou m fè nan kenpòt relasyon m pral genyen se viv ak moun nan pozitivman. Fokis sou renmen l. E gwo pawòl, fokis sou renmen l. Li te di m se priyorize lanmou paske se lanmou ki ka ini nou. Jalouzi se yon vye maladi, yon maladi kansè. Gen moun k ap mache nan lari a lè w panse se moun yo ye, yo malad anndan yo pouri ak yon vye kansè jalouzi. Lè w renmen yon moun, sa w dwe fè? Se pou w renmen l byen. Se sa madanm nan te di m wi, renmen l byen, cheri li. Pa chache konnen de seri de bagay, paske bagay sa yo se opozisyon yo ye de lanmou. Renmen moun nan byen, l di m sa! Mwen regrèt. M ap pataje sa sèlman avè w, ou ka pran l, ou ka lèse l. Venita, si w renmen l vrèman, pran l tankou yon jaden flè pou w wouze l chak jou. Se frè l, se frè w mwen ye m ap di w sa. Jalouzi pa anyen ke yon vye kansè. Epi ou wè l nan travay la, m pa menm konn sa l ap regle. E pi gwo pwoblèm mwen renmen.